Alelouya. Byenneme, enfimite espirityèl la, e pa de moun, e pa de dam misyonè. Ou apre semèn sa a, m ap ba w yon konsèy. Se rale tablo lavi w, di tout sa k negatif anndan m, finalman, m deside pou n sòti. Pa gen moun ki dakò avè m legliz la? M deside pou kisa? Pou yo sòti. Jan m wè nèg opozisyon gen, kòmsi gen foug eksetera, yo konfyan. Mesye, si kretyen ta gen nivo konviksyon sa a, lavi w t ap pwòp wi. E pa legliz la pale avè m. Lavi w t ap pwòp! Quelle est votre infirmité spirituelle? Nou gen yon tablo devan nou la ki gen anpil eleman depi yo anndan w, menm si w chante, ou priye, ou adore, enfim ou ye. Andikape w ye. Pa legliz la pale avè m? Andikape w ye. E m vle maten an, aprè mesaj sa, pou gen moun di manyè espirityèl k ap pran beki a pou di, gen lontan m sou, gen lontan avè w m ap mache, men finalman, se ou k rann mwen eta sa, m deside kraze w. Èske w la legliz la? M deside kraze w pou Jezikri rantre reyèlman nan lavi m. Nan Kantik dè Kantik, chapitre 2, vèsè 15. Tande byen wi. Li di, Prenez garde au renard et au petit renard qui ravagent nos vignes, car nos vignes sont en fleurs. Maten an, m p ap chita sou rena yo non, paske tout moun ka wè yo. E pa legliz la pale avè m? Legliz la avè nou m ap pale maten an wi. Tout moun ka wè rena yo, men m pral plis touche les renardos, les petits renards. Paske travay ou wè gwo rena a fè nan on segond, peti rena a ka fè inèdtan men l ap fè menm travay la tou. Èske legliz la la avè m? Menm travay la. Enfimite espirityèl. Gen bagay depi l anndan w. M ap kòmanse premye bagay nou pral wè ki rann ou andikape, ki rann ou enfim, li rele mansonj. Ki premye bagay legliz la? Ki premye bagay legliz la? M pa konn konbyen moun ki soufri maladi sa a maten an. Tande byen wi. Gen moun, menm lè l legliz, li gen diplòm deja nan mansonj. Gen moun menm lè l legliz, aktyèlman la e doktora l ap fè. Sa vle di l gentan kite nivo diplòm e doktora, kite lisans, kite metriz, doktora l ap fè. Monte l ap monte. Level l ap pran. Tande byen legliz la. Nan Jan 8, 44, vèsè ke tout moun konnen, malgre tèks la di vous avez pour père le diable, ki lè w gen papa w le diable, se lòske w dakò pou pratike le man, sa pa anpeche nan sosyete n ap viv la, se yon sosyete ki konstwi sur le mensonge. Pa legliz la pale avè m non. Tèlman gen nèg k ap bay manti. Nèg k ap bay verite a parèt antò. Pa legliz la pale avè m. M ap redi sa ankò. Tèlman gen mantè deyò a, yo zonbifye moun yo, moun yo vin tèlman kwè nan mansonj. E lè w ap bay verite, tèlman gen nèg k ap preche mansonj, lè w ap preche verite, moun di e ou k antò. E ou k pa bon. E pa legliz la pale avè m. E souple, mantè yo, y ap konplote ansanm wi, pou yo montre se ou k nan erè. Men sèl sa m ap di w maten an, gon kamera k brake, tande. Èske w la legliz la? Gon men k ap ekri. Oh, mwen renmen otè a. Otè a di la semence d'ici-bas, c'est la moisson d'en haut. Selon ce que nos travaux dames missionnaires, selon nos travaux jeunes filles, selon nos travaux jeunes garçons, l ap ekri, byen ou mal, l ap ekri. L ap ekri. Alelouya. L ap ekri. E mansonj lan, li pa sèlman chita nan klas politik la non, menm anndan sektè relijye a. Mansonj. Èske w la legliz la? Si w gen 10 an a mansonj sa anndan w, ou gen 10 an depi w enfim. Tande. E sa k fè w pa ka pwogrese konsa wi. E sa k fè w pa ka grandi konsa wi. Èske w la avè m legliz la? E sa k fè w wè, lè Letènèl, lè Letènèl gen yon tan l fikse pou l parèt sou yo, toujou nan mansonj lan, nan Actes des Apôtres chapitre 5, vèsè premye a 5, Bib la di, nan debi legliz la, gen yon fanmi, Ananyas e Safira. Nan kilti kretyèn nan, kilti primitiv lan, yo di gade fò w di laverite. Menm si w mouri, fò w di laverite. Paske lespri w resevwa a nan Jan 16 la, se yon espri de verite. Èske w la legliz la? Espri w resevwa a, se yon espri de. Jezi Kris di, mesye, m ap voye yon konsolatè. Men pou konsolatè a vini, fò m ale. Èske legliz la la avè m maten an? Li di, quand le consolateur sera venu, l'esprit de vérité. Sa vle di pou yon nèg reziste a mansonj nan tan an, fòk lespri de verite a anndan w. Di zanmi w lan sa non, di èske lespri de verite a anndan w? Sa vle di, w ap wè tan an tèlman frajil, sovaj, moun ap plis montre moun kòman pou ajanse yon manti, kòman pou byen bay manti a, devan anbasad, men kòman pou bay li, devan konsil, men kijan, nan travay, men kijan. Tandike m wè nan Jan 16, lespri n resevwa a, li rele espri de verite. Èske legliz la la avè m maten an? Ananyas e Safira chwazi fè yon lòt liy. Ki liy? Ce sont des conservateurs. Y ap fè yon fason pou y aranje yo. Yo di, cheri, nou p ap di pou konbyen kòb non. N ap ba w yon pri. Men m ap di w sa, ou ka twonpe pastè Amel. Ou ka twonpe lidèchip la. E pa legliz pa la avè m? Ou ka twonpe mizisyen yo. Men gen yon moun ou pa ka twonpe maten an. Lapè Bondye avè w legliz la. Ami entènot nou yo, ou ka twonpe manman w, twonpe papa w. Men gen yon moun ou pa ka twonpe. Gen yon moun ou pa ka twonpe. E l wè tout bagay. Li gentan gen verite a deja. Paske lui-même est la vérité. Èske legliz la la maten an? Ananyas, Safira. E wout sa a nou pran pou nou bay manti. Pyè di, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Se pou pri sa w vann li, pa gen pwoblèm. Trè byen. Pase dèyè. Kisa Pyè di? Kisa Pyè di? Pase dèyè. Pase dèyè, ou konn sa vle di? Sa vle di? E gran timoun, sa vle di kisa? Plas ou gentan pa nan asanble a ankò. Lapè Bondye avè w legliz la. Plas ou gentan pa la ankò. Tou resevwa santans ou. Ananyas e Safira, fyèl yo pete paske yo pa t dakò pou yo te geri de maladi sa a. Èske w la avè m legliz la? Èske w la avè m legliz la? Maladi sa a se yon maladi sovaj. Maladi frajil. Oh! Enfimite espirityèl lan. Ananyas mouri. Safira mouri paske yo bay manti a Sentespri. Ann avanse. Dezyèm eleman nou pral wè. Yo anpil, men m ap pran sa n ap fè fas avèk yo chak jou. Dezyèm eleman ki se ògèy. Ki dezyèm eleman legliz la? Ki dezyèm eleman legliz la? Ògèy se yon pwazon. Ògèy la, mo grèk lan ki se hyperero, ki se élévation de soi. Se mettre au-dessus des autres. Le diable tèlman itilize Facebook, li itilize YouTube, li itilize Instagram, etc. Pou vin pran anpil moun ki swadizan di legliz pou fè parèt ògèy yo. Swiv avèk anpil atansyon. Fè parèt ògèy kòman? Gen moun k ap chèche elevasyon san l pa gen nati pou elevasyon an. Ah, legliz la pa la avè m maten an non. Gen moun k ap chèche elevasyon san l pa gen pase pou elevasyon an. Piske w pa gen nati, w pa gen pase pou li, lè w rive nan yon pwen y ap leve w, ou oblije pran l. E pa legliz la pa la avè m. Ou oblije pran glwa a. Ou oblije dakò avè l, ou aksepte l. Tandike lè w gen nati, ou gen pase, ou gen yon karyè pou elevasyon an, menm si y ap leve w, fò w konnen tout laglwa. Ede m non legliz la. Tout laglwa est à Dieu et à Dieu. Alelouya! Ou ka fin preche, ou ka fin dirije, ou ka fin fè yon bagay kèlkonk moun ap leve w. Fò w di tout sa e pou Bondye. Voye l anlè, voye l anlè. Èske legliz la la avè m? Voye l anlè. Men lè w pa gen nati, ou pa gen pase, ou pa gen karyè, kisa k pase? Ou vin vòlè glwa la, e finalman, ou pral nan kouri. M pa prale, m pa prale, lè ap mache sou nou, m pa prale odela non de la dispensation. M ap vin nan atravè dispansasyon yo pou ka pi byen konprann. Labib bay plizyè egzanp dèzòm ki enfim de ògèy. Yo enfim de kisa legliz la? De ògèy. Daniel chapitre 4, vèsè 35, 33, rive nan vèsè 37. Bib la pale m de yon nèg ki rele Nebikadneza. Nebikadneza, oh, lè l gade sa l fè, kòman non sèlman li pran pèp Jida l mennen l an kaptivite, kòman li asèvi pèp la, finalman, misye di, oh, jan m wè Babilòn sa a m konstwi a, m pa nenpòt moun. Èske w la legliz la? M vin di w maten an, depi w ògeye, Letènèl ap rive sou ou, tande. Ah, èske w la legliz la? E sa k fè maten an, avan l rive sou ou, li ka geri w. Li pa sèlman geri moun ki enfim fizik non, men l geri tou moun ki enfim espirityèl. Èske legliz la avè m? Otè a di, il sauve. Il guérit. Il enlève le doute. Il vit. Il est là maintenant. Sèl li k konsa. Frape men w pou Jezi sa maten. Li merite. Li merite. An nou di alelouya! Nebikadneza pran elevasyon an. Paske l ògeye, li malad. E l santi l byen lè y ap leve l. E rezilta, Letènèl rive sou li. Nebikadneza pral soufri don maladi. Setan ap manje zèb. Setan lawouze. Setan seren ap bat li. Pa legliz la pale avè m. On wa wi. Zèb. Entesten l chanje. Maladi a gentan chanje entesten l wi. Lè w pot diri ba li, li pa ka pran diri a. Ba l zèb. Li vin gon entesten bourik. Li vin gon entesten cheval. Èske w la legliz la? Li vin gon entesten kochon. Li vin gon entesten bèt. Lè w di Nebikadneza, nou pa konn manje bagay sa yo. Se ti lazanya, ti gratine, ti salad, eksetera. Nan misye, yo pa nan nati l. Li santi l byen, ba l zèb. Èske legliz la avè m? Li santi l byen, ba l kisa? Paske l pa dakò pou l geri de enfimite a. Moun yo di wa non, sa w ap fè konsa, nou pa ka bon bagay pou n ba w manje. Paske lè w ap prepare yon pla wayal, se yon bagay espesyal wi. Wa a pa nan pla wayal ankò. Gon kote l ale, l pa t gen dwa ale. Gon kote l rive, l pa t gen dwa rive. Èske w la legliz la? E gade yo gade, yo di wa men bon manje. Wa di al nan raje a. Zèb. Li pa nan lazanya, li pa nan obèjin, li pa nan bagay sa yo. Zèb. Finalman, yo di wa, enben, pa gen kantite zèb non pou n kenbe w nan palè, ou p ap ka ret nan palè a. N ap chèche yon raje mete w. W a jwenn zèb la maten, w a jwenn zèb la a midi, w a jwenn, èske w la legliz la? Lè w leve inè, dezè di maten, w a jwenn zèb la. Paske inè, dezè di maten, gen lè pou sèvitè yo dòmi, gen lè pou yo repoze. Yo pa ka esklav vire tounen, yo tou lage w. Alelouya! Paske l pa dakò geri de maladi sa a ki rele ògèy. Yon enfimite. M pa konn konbyen jèn fi ki la ki ògeyez. Nan fanmi w sòti w ògeye. Etid ke w fè w ògeye. Peyi w ap viv rann ou ògeye. Kapasite entelektyèl ou rann ou ògeye. Ebyen maten an, Leseyè di w l kapab geri w. Èske legliz la la avè m maten an? Li kapab li ka geri w. Alelouya! Li gen kapasite pou sa. Ban m pran yon dezyèm egzanp. Ak 12. Actes des Apôtres chapitre 12 vèsè 21 a 23. Lè w rive wa gade l, wa li l. Gon nèg ki rele Ewòd. Ewòd le Grand. Ewòd tèlman, konprann, santi l nan yon nivo ki konfòtab. Konfòtab. Epi, yon bon maten, Ewòd di, m pral pale a pèp mwen. Kisa Ewòd di legliz la? Li pral pale a pèp li. Oh! Pandan Ewòd fin pale a pèp la, Ewòd tèlman byen atikile, Ewòd tèlman bay yon diskou ki travèse pèp la, pèp la di, non, sa a e pa moun li ye, se yon dye. Legliz la, m pral di yon bagay, ann di tonbe kraze dyab. Tande byen, Letènèl poko gen pwoblèm a Ewòd paske moun yo di se yon dye, non. Kounye a se kòman Ewòd pral resevwa sa yo di a. Legliz la fò m pale maten an wi legliz la. Gade, moun menm si yon moun ta vle leve w, Letènèl poko gen pwoblèm la a non. Pwoblèm nan se kòman ou pral konsevwa l, kòman ou pral aksepte l. Èske w la legliz la? Kòman ou pral apwouve elevasyon an? Se kòman Ewòd santi reyèlman Maladi k anndan l lan, ki se enfimite espirityèl sa a, li di, A, monchè, sèl ou ki ka fè diskou sa a. Ou se yon Dye vre, wi. Anndan l k ap pale avè l, wi. Finalman, Ewòd kontan. Ewòd di, Aklame Dye a, je suis un Dieu. Èske legliz la la avè m? Èske w la avè m maten an, legliz la? Oh, moun ap bat bravo, moun ap kriye, moun ap aklame l. Ewòd di, m santi m byen, m se yon Dye. Pandan Ewòd ap di sa nan li menm, li santi l byen. Epi lè tout moun gade, yo wè sou fotèy la, yon wa k te chita, wi. Lè yo gade, yo wè se yon mas vè. Èske legliz la la avè m? Sa yo wè? Tout kalite vè. Vè a bab, vè k fenk fèt, vè ansyen. Èske w la legliz la? Gade yo, gade yo wè. Maladi a mennen Ewòd rive nan yon nivo pou l tounen yon mas vè. Li soufri de maladi sa a. Maten an, menm lè Lesenyè Jezi pa ta antann trete w jan l trete Nebikadneza, jan l trete Ewòd, men depi w pa dakò pou l transfòme w maten an, depi w pa dakò pou l geri w maten an, l ap rive sou ou kanmenm. To ou ta, l ap rive. Vè, kon ou ta konprann, on nèg fin pale konsa, pandan ap aklame l tankou Dye a wi, epi e gade yon bann ti vè ap danse. Tout moun di, oh! Men wa a tounen vè. Tandike, lè w al analize, wa a gon maladi l te soufri, li pa t chèche gerizon. Di zanmi w lan sa, di kèlkeswa maladi espirityèl ou soufri, Jezi ka geri w maten an. Oh, alelouya! M renmen otè a. Otè a di, venez, cœurs souffrants et meurtris, ô médecin de l'âme. En Jésus, vous serez guéris. Que votre voix, ô nom célébré par les élus, adoré par les anges, thème éternel de nos louanges, Jésus, Jésus, Jésus. Èske w la maten an legliz la? Gon otè k ale pli lwen, li di, mais quand je t'ai rencontré, toute ma vie a changé. Tu m'as ressuscité, libéré. Sa vle di maten an, kèlkeswa nivo w gen ta touye w, Jezi ka resisite w maten an. Di frè w la sa, di l ka resisite w maten an. Li ka resisite w maten an. Li ka resisite w maten an. Ann di alelouya! Quelle est votre infirmité spirituelle? Ban m di w yon bagay. Gen revelasyon Bondye bay. Ou wè revelasyon semèn nan k ap preche a, e pa pou 100 rezon non. Dabò, tande byen wi, dabò, si Lesenyè bay papa nou pastè Amel revelasyon an, se paske gen moun li vle fè gras. M pa konn si legliz la dakò avè m non. Èske legliz la la? Gen moun li vle fè gras. Gen moun li bezwen echape w de lanfè. Èske w la legliz la? E non sèlman gen moun li vle fè gras, dezyèmman tou, gen moun li vle met krent anndan w plis. Lè w vle fè yon tenten, w a konnen gen yon lanfè. A, legliz la, avan m ap pale maten an. Lè w vle fè yon malpwòpte, lè w vle fè yon betiz, malgre w pastè, w dyak, ou predikatè, ou dam misyonè, w jenès, ou nan tout salte, w tout betiz, lè w vle ale la, w a konnen gen yon vwa k ap pale, lanfè reyèl, lanfè reyèl, lanfè reyèl. Ewòd tounen yon mas vè paske enfimite sa a. Men kote l mennen l. Men kote l mennen l. Gen anpil egzanp m ka pran ankò, men tan an manke nou. Lè w rive lakay ou, gad 2 Kwonik chapitre 26, vèsè 16 a 21. Ozyas, on nèg de byen. E pa li ki pale avè m? Nou dakò avè m wi, Liège? Nèg de byen. Nèg de byen. Men Ozyas manke veye. Ozyas nan manke veye l. Li konn antanke wa, li ka jwe wòl sakrifikatè an menm tan. Ah, èske w la legliz la? Lapè Bondye avè w legliz la. Ozyas manke veye. E Bib la temwanye wi, 52 zan de sèvis ap mache avèk Dye. Hein? Tèks la di on bon maten. Pa anpil tan non. E pa legliz la pale avè m. Èske nan yon mwa? Èske nan yon semèn? Kilè? On bon maten vle di, li ka nan yon segond. E pa legliz la pale avè m. Li ka yon minit tou. Men tèks la di, un bon matin. Ozyas, sa k pase w bon maten an? Misye santi l tèlman konfòtab, misye di, m ap antre nan tanp lan, m pral ofri sakrifis. Yo di, wa, non, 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 pa fè sa. Bagay Bondye pa konsa. Bagay Bondye pa konsa. Levanjil pa konsa, jèn fi. Levanjil pa konsa, jèn gason. E kòmsi m ta rezime levanjil la, m ta di levanjil se vi ou mò. Ou swa chwazi Jezi, lavi. E pa legliz la pale avè m. Chwazi Jezi, lavi. Mache avèk Jezi. Rejte Jezi tou, lamò. Mwen, Lesenyè ban m 3 pitit gason. Yo pa gen gwo laj non, men m anseye yo sa. M di yo jou yo pa sèvi Jezikri, yo pa fè levanjil, y ap pran lò tout lè y ap mouri. E 2 altènativ, ou chwazi Jezi lavi, rejte Jezi tou lamò. Ozyas pa tande, l antre nan tanp lan e finalman Men kote maladi a voye misye al mouri dans la vallée des lépreux. On wa wi, ki te gen yon kapasite pou l resevwa lòt wa. Otomatikman, misye al nan yon ti vale, yon ti vilaj. Kounye a la, ou pèdi tout etik, ou pèdi tout pwotokòl. Kote w ye, w al pami les lépreux, klòch nan kou w. Klòch nan kou w. Pou lòt wa pa ka vizite w ankò. Èske w la legliz la? Kounye a ou pa kòlèg yo ankò. Ou gen lòt kòlèg. Ou gen lepre kòlèg ou kounye a. Ou gen lepre pou ki ede w chante pou pale avè w. Kote w ye a, ou gen lepre. Anviwònman w chanje. Maten an. Amen. Kèlkeswa moun k ap fè yon travay pou Bondye, fè l a tout kè w. Èske legliz la avè m maten an? Pandan w ap fè l la, nenpòt moman yo ta vle leve w, w a konnen glwa ou pa mèt li. Paske natirèlman ou pa t ap ka fè sa. Èske w la legliz la? Gen yon tèks chante l di nou pa gen dwa vante tèt nou pou anyen bon k ap fèt nan nou. Tout sa k fèt se kisa? Se gras. Alelouya! E lè w pa dakò goumen kont maladi sa a. Bondye gen rezèv tande. Gen rezèv kay Bondye tande. Di zanmi w lan sa, di gen rezèv kay Bondye. Mikwo a nan men m, avèk anpil pridans, m ap veye. M konnen tout glwa se pou Bondye. Pa sa legliz la? Paske lejou m ta pran glwa, mesye ap di rale kò w. Moun ou pa ta panse l ap di vin kanpe la pou mwen. Èske legliz la la? Moun ou pa ta panse. L ap di vin kanpe la. Ozyas pral pase tout vi l la nan vale dè lepre. Paske li santi maladi a, li te soufri l, men moun potko wè l. E sa e sa k peti renard la wi. Pastè Amel poko wè l. Men Jezi gen kontwòl li. Èske legliz la avè m? Maten an, Èske w vle geri de enfimite espirityèl ou a maten an? Lè a rive m ap fini. On lè m a kontinye preche. Èske w vle geri de kisa? De enfimite espirityèl ou a. Gen moun, enfimite pa l la, li pa youn nan egzanp sa m pran yo, men li ka gon ipokrizi k ap manje l. Se youn nan bagay ki bay legliz anpil pwoblèm. Legliz chaje ipokrit. An nou pale avè m. Legliz ki sa? Chaje ipokrit. Chaje rat mòde soufle. Two dipokrizi nan mitan nou. Leseyè vle geri w de maladi sa a. Èske w la legliz la? Antanke medsen, kòman w ta konprann frè a bò kote w pou l pa ka, pou l pa ka pale byen avè w? Frè a bò kote w, si l gen yon bagay k ap travèse l, si l grangou l pa ka di sèvitè, m pa manje non, li pa kapab. Gon pwoblèm. Gon pwoblèm. E se youn nan bagay ki fè legliz Jezikri a, nou gen pwòp kilti nou. Pa nou pa reponn legliz la? Kisa m di legliz la? Nou gen pwòp kilti nou. Nou gen pwòp règ nou. Nou gen pwòp prensip nou. M ta renmen w byen konprann. Sa vle di si w gen, si w gen maladi sa a ki rele ipokrizi a, se yon enfimite li ye, se yon andikap. Gen kote Bondye pa ka rive avè w non legliz la. E pa legliz la pale avè m maten an. Oh, e si w pa dakò pou l transfòme w, pou l debarase w de maladi sa a, de enfimite sa a, semèn revèy sa a, semèn konferans la k ap preche a, L a pral jije w wi. E si l pa jije w dans le présent, l ap jije w dans le futur kanmenm. L ap jije w kanmenm. Paske lè la parole de Dieu preche, l ap fè efè kanmenm. L ap fè efè kanmenm. Gen moun maladi l, enfimite l se jalouzi. Oh! On frè ap pale a on sè, ou gentan nan nivo sa, ou gentan tankou on malkodèn. Sa w ye? Ou gentan manman yon kodèn w ap gonfle. Atansyon! Atansyon! Ou gonfle twòp. On sè ap pale nan kad ministè, se dwa l pou l pale a pastè l, pou l eksprime l a bèje l, pou l eksprime l a lidè l yo. Se ou ki t ap anfle konsa. Atansyon, si w gen maladi sa a, Lesenyè vle geri w maten an. Èske w la legliz la? Si w gen maladi sa a maten an, Lesenyè vle geri w. Gen moun maladi l se ensoumisyon. Ensoumisyon. Li pa dakò pou l soumèt. Sitou l gen mwayen. Li gen lajan. Pa nou pa reponn mwen kisa? Li gen kisa? Li gen lajan. Li p ap tande lidè. Li gen lajan ke lidè. Kapab pa soufri. Mwen menm olye moun mennen m, e mwen k pou mennen tèt mwen. Sa ye! Ban m di w yon ti bagay. Lesenyè ba w yon minimòm de gras pou jere tèt ou. Kisa m di legliz la? Gon pati nan gras la, Sentespri di m kenbe sa pou m kontinye mennen w. Lòt pati a, kote l voye l? E bay lidè yo l voye l wi. Mennen entèl pou mwen. E èske w la legliz la? Lapè Bondye avè w legliz la. Mennen l pou mwen. Sa vle di lè w pa dakò soumèt pou yo mennen w, e paske w se yon andikape. E pa legliz la pale avè m. E to ou ta, ènmi an pral mete w sou yon tèren, l ap elimine w. L ap elimine w. Byeneme frè e sè, ami entènot, Jezikri vle geri w de kèlkeswa enfimite, fizik ou espirityèl. Èske legliz la la avè m? Yo anpil, enfimite espirityèl yo anpil. Men m di w kèlkeswa nivo l ta ye anndan w, Jezikri antanke medsen de lam, li vle geri w maten an. Legliz la, ah, ap gen sipriz, ap gen etonman, tande. Ou konn sa k pral bay etonman, m ap di w sa maten an, avèk yon kè tris. Se paske tout levanjil w ap tande, pou wè twonpèt la sone w pa monte. Ah, ami entènot, ami entènot, pou wè yon maladi, enfimite k kenbe w, tout moun pran w pou bon moun, tandike anndan w konnen w pa bon moun. Èske legliz la la avè m? Tout moun pran w pou moun ki dwat, tout moun pran w pou moun ki serye, tandike alenteryè de ou menm, ou konnen w pa serye vre, ou konnen sa ou wè a e pa sa vre, ou pa dakò pran yon ti kwen pou ou, pou al kot Bondye, ou pa dakò pran yon ti kwen pou ou, pou al rele anmwe devan Bondye, ou pa dakò pran sak ou, pou al di Seyè, m konnen w konn geri moun. Èske w la legliz la? E ou t konn fè moun gras? Nou sot chante talè a pou nou di, Sovè ki fè gras a tou kè repantan, m vin devan w, piske w di approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde. M vin devan w. M konnen w ka geri m. Alelouya! M pral bay mikwo a, fon ti bese tèt ou kote w chita a. Pale avè l. Ey! Prezante devan l avèk enfimite w la. Di Seyè maten an, m pa vle sòti la san w pa geri m. Ou pa t sèlman te geri nonm paralize a non, men ou ka geri m tou. Ou ka geri m. Pale avè l. Moun pa bezwen tande sa w ap di. Pale avè l maten an.